Ok. Donk ou vle di m ke ou pa ka idantifye rap la pa yon beat. Li pa idantifye pa yon beat sèlman, paske san beat la, l ap toujou rete rap. E pa beat la ki idantifye rap la, se lyric ak flow. Ok. Sa vle di ke ou gen dwa, ou gen dwa. Ou vle di, non, sa w vle di m pa egzanp, mizik Oh My God, J Beatz la, si se Wendyy ki te soti l, li t ap yon mizik rap? E paske si w retire, premyèman, li t ap yon mizik rap. E pa paske se Wendyy ki soti l, non. Premyèman, se moun ki kategorize l la, sa se youn. Paske kisa ki rap la? Lè m retire tapi a anba l ki se beat la. Non, ban m, m ta renmen w opine sou egzanp mwen ba ou an, sitou. Wi. Non, m di konsa ke si moun ki fè mizik lan kategorize l kòm rap, li t ap rap. Men on moun k ap tande l tou ka di l rap. M pa konnen kiyès ki fè, konbyen verse Wendyy te gen sou li? Dezole, dezole wi Gandhi, ou di si moun nan kategorize l kòm rap, l ap rap. Paske wi, tande sa, men rezon ki fè m di sa. Non, Gandhi gen dega k ap fèt. Men ki rezon ki fè m di sa. Pa egzanp, al tande Kilè li ye, ki se premye albòm mwen sòti a, right? Gandhi, Gandhi, avyon m pral vole, m vle fè yon ti remak. Ebyen, go ahead. Se pa paske, non, se pa paske n ap fè diskisyon sa la ke mizik la diminye, non. Paske jan Linda te parèt la, e tankou kòmsi lefèt ke nou di ke mizik la pa yon mizik rap, se kòmsi nou diminye mizik la. Oken rapò. E se pa anyen tou. E se sa k pwoblèm nan, kòmsi yo tèlman rete nan ti kankan pa yo, nan ti bwat pa yo, yo pa wè pi lwen ke nen yo, ke si jisteman ou petèt ouvri zye yo yon ti kras, oubyen fè yo fè de lòt deba, yo panse se diminye w ap diminye yo. Se pa le ka. Se pa lentansyon non plis. E mwen menm, mwen vrèman panse ke. Si n ap pale de rit, se sa k fè m pran egzanp e mizik avèk J Beatz la. Oh my God. Paske si w gen de chantè sou yon mizik ki yo fè verse, yo fè hook, epi w gen yon rapè, epi beat la byen poze, se yon ti beat kadanse ke l ye, epi l gen yon solo dèyè l, m pa wè sa se rap, brother. Ah, nou pèmèt ke m gentan fè yon pwen la rapid, Carel, ou pèmèt? Wi, mwen. Ou mèt ale, wi. E nou pa tande w non, Lami. Ok. Lami, w ap mal pase. Lami, mal. Lami, w ap mal pase. An atandan Lami vini, ban m di nou yon bagay. Mwen panse, sou dan lansanm, e m panse Wendyy fè yon kou ki entèlijan, lè m di yon kou. Wi, nou tande w kounye a. M panse Wendyy fè yon kou ki entèlijan, paske aktyèlman la, si w ap tande anpil moun k ap fè kòmantè, pa egzanp, Youssoupha kanpe l di w se pa pou dat se pi bèl mizik ki sòti, e pi bèl mizik li tande, plizyè moun ap di sa, so, e vin fè ke an tèm de non, m pa konn kòman misye mizik la rele se pa pou dat tou, paske èske misye rele l se pa pou dat, men an tèm de non, e si algoritm nan pral chèche, lè y ap fè pwopozisyon de non, e sa ap monte tou, sa ap monte ladan. So anyways, ban m kite Lami fin pale, epi m ap fè konsiderasyon pa m nan aprè sou koze a. Bon, m ap di, m pa konnen si nou tande m la. Nou tande m la? Wi, nou tande w byen. Ok, m t ap di, se jis yon presizyon ke m t ap pote pa rapò avèk sa Carel t ap di a, ke m ba l rezon tou. Tankou pa egzanp, genyen yon mizik ke Ti Micky fè avèk Wyclef, kote ke Wyclef rap sou li. Men se yon mizik ki gen plizyè kouran mizikal ki pase ladan l. Li gen konpa, li gen rap, li gen soka, eksetera. Men mentnan, si pa egzanp mizik lan nan estrikti li, e rapè lan antre, gen yon refren, rapè lan tounen, gen yon bridge, rapè lan tounen, kèlkeswa sou beat li lage l lan, l ap konsidere l tankou son rap. Se pa vrèman beat lan. Tankou pa egzanp, n ap pale de Master G. Master G gon pil bann mizik li rap sou yo, yo pa vrèman gen beat rap. Gen ladan osi Petite fille des trottoirs, pa egzanp. Pardon? Petite fille des trottoirs, yon bagay konsa. Petite fille Wi, bien sûr. des trottoirs. Yo gen anpil, yo gen anpil. Yes. Yo gen anpil, yo pa fòseman pou di de mizik ki genyen, kòm m ta kab di, de mizik ki gen beat rap. Donk, men ou oblije konsidere l tankou rap, paske pou di avan tou se stil lan, epi se lirik lan. Donk, se sa m te vle ajoute. Donk, pou mwen, mizik sa, l ap trè difisil pou n ta konsidere l tankou on rap. Le poukwa, paske m wè pou di Wendyy plis prezan nan kòmansman mizik la. Non, li retounen nan mitan antre de chan tou pou fè de twa ti mo. Men brèf, mwen menm se pa la m ye. Mwen rete nan lage enstrimantal mizik sa epi di moun ke se rap li ye, li ka trè difisil pou moun pran l kòm rap. Eskize m, eskize m ka, la m pa dakò ansanm avè w. Se sa k fè. Non, non, la m pa dakò ansanm avè w, m pral di w poukisa. Enstrimantal la pa ka detèmine si yon mizik se rap ou pa. M pral eksplike poukisa. Paske depi la nuit des temps, rap lan, se fason kouplè, se fason moun nan depoze. Tout moun ap fè konpa kounye a, mesye. Tout moun ap fè konpa kounye a. Tande m, Carel, tande m, tande m. On moun ka moute sou yon beat reggae, epi la, li kòmanse ap rap, y ap konsidere l kòm yon mizik rap. Paske le pli souvan, Se pa vre, mesye. Ki kote, ki bò, guys? Lese rape moun nan rape sou li, Guys, guys, dezole, mwen pa twò fò nan istwa mizik, men si l te konsa, si se konsa l te ye, jan mizikal pa menm bezwen egziste. Epi, ban m tou di nou, ban m tou di nou bagay. Yon peryòd, yon peryòd nan ale, talè, Markenley, Markenley talè. E kòm ou di Delpé la tou, kòm youn nan pi gwo pwodisè m panse nou gen Ayiti tou. E m salye misye, misye gen yon albòm ki pral sòti, petèt misye tou, e si l vle nou ka ba l mikwo, paske misye petèt ka pi byen plase, kòm se sa misye ye, se pwodisè ke l ye, li ka pale sou koze a. Men sa m pral di nou, depi kèk tan gen yon mouvman yo rele mouvman pòsmodèn. Avèk mouvman pòsmodèn nan, li klè ke pa genyen yon grenn stil mizik ki pur ankò. Lè sa vle di ki sa? Sa vle di ke avèk mouvman pòsmodèn nan, tout moun ap fè fizyon, tout moun ap fè, ap melanje tout bagay ansanm avè l, vin fè ki sa? Yo vin fè plis melanj. E depi o debi tou, rap la te toujou konsa, wi. E refren rap la, se toujou reggae ki konn fè l pafwa. Gen chantè konn, men se depi o debi. Ki dezòd m pa konn di? Ok. Ah, ou pa ka nan vil la, ou pa ka nan vil la, Lune, pou m pa wè w. Ah, monchè, Sinon, ale, m ap konprann ou la. E, ban m di nou yon bagay. Sa n ap di a la, li trè enpòtan, wi. Men, e, sa mwen menm mwen wè ki bèl, sa mwen menm mwen wè ki bèl e ki trè, trè enteresan, se le fè ke Wendyy kòmsi pran mizik lan, premyèman, kòm li gen otorizasyon pou l chante l, e dezyèmman, epi li genyen kòmsi lejand lan, kòmsi ki akonpanye sou mizik lan. Pou mwen menm, se pati ki pi enteresan. Epi, gon lòt pati ankò. Bon, mesye, m panse nou rive nan yon moman la, kote se apresyasyon li. Chak moun apresye sa ki fè w plezi. Konsa tou, yon moun kapab pa, ou pa fanatik li, ou pa patizan, men le fè ke li fè yon bon travay, ou gen ase de kran, ase de kouraj pou di, bon, ok, entèl fè yon trè bon travay, mwen menm, mwen apresye sa, byen ke mwen, m pa fanatik. Paske lè n ap byen gade, Oswald trè byen pase sou albòm Baky an avèk Bay Vag, se menm Oswald sa avèk tout chalè li, avèk menm kòmsi enèji sa ki byen, byen, byen pase sou mizik Wendyy an. Epi, mesye, gade yon kolaborasyon ki fèt la. Oswald lejèman nan nouvèl jenerasyon konpa, Alan Cavé kòm yon ansyen, kòm yon pyonye, epi Wendyy ki dans le milieu du rap, ki melanje la. Ah, mesye, se yon lòt evolisyon ki gen la, se yon chanjman ki totalman akseptab e ki merite fèt. Sa mwen menm, mwen wè n ap di an, se le fè ke nou pa rejwenn kòmsi se pa pou dat nou te konnen e ki worldwide, kòmsi tout moun nan tout kontinan konn se pa pou dat la. Menm jan ou te konn tande Maria Maria from Carlos Santana, kòmsi Wyclef te gen yon sampling ke li fè konsa. Men jan nou di an, jan Martinley di an tou, se le fè ke sa rete yon èv, jan e Carel t ap plenyen dènye fwa, li te wè la Joconde, kòmsi ou kite èv sa la, ou pa touche l. Sa li rete entouchab, epi ou bay plizyè vèsyon de li avèk des personnalités différentes, men an reyalite, ou toujou respekte kòmsi pwodui a, ou toujou respekte moun ki fè l la, byen ke ou kapab toujou bay ti replik. Mwen menm, se sa mwen ki pi enteresan. Sa, se la culture haïtienne qui est en train de s'évoluer un peu. Epi m panse n ap frape byen la. Peu importe ou renmen Wendyy, ou renmen Baky, men la, quand il faut applaudir, ben, il faut que ça, c'est le coup pour dire, ben, là,